Ah, ebyen, ok. Nan Walmart. L ap achte machin. Bon, alò, lè m di w machin, non, yon ti machin jwèt pou yon ti pitit li genyen. Oh, yon sè l ki rele l pou l achte yon ti jwèt machin. Oh my God, my goodness. Oh my goodness. Yeah, so, cheri, e ou menm, ou pa gen pèsòn non pli? Non, m pa gen pèsòn non, granmoun. M ka vin lakay ou? Lè w vle, granmoun. Dòmi wonfle? Jan w vle, granmoun. M pral moutre bicha si se sèl mwen. Sa vrèman, tu as un bel gade dans tes yeux. Depi w di m, granmoun. Wow, tu gades bien. Kounya bicha, m plede rele w nan telefòn, ou di m ou nan Walmart w ap achte machin, se machin nan sa? Se machin nan sa bicha? Oh my God. Who you? What you mean who you? So w pa rekonèt mwen ankò bicha? Paske w ap achte yon machin ou pa rekonèt mwen? Se machin nan sa w ap achte nan Walmart. M rele w 2 fwa nan telefòn ou. Madam ou pa konnen m w ap fè vyolans sou mwen. Kòman m pa konnen w lan? Kijan m pa konnen w lan? Me, I don't know you. Men se bicha je w chèch. A kiyès ou di m sanble? Ou pa konnen m. A kiyès ou di m sanble? Bicha ou menm menm. Mwen renmen lè m fè moun yo sa. I don't know you. I never where you. Non bicha je w chèch. M rele w 2 fwa nan telefòn nan w di m se Walmart ou ye w ap achte yon bagay. W ap achte yon bagay, w ap achte yon machin, m pa konn si yo vann machin nan Walmart. Bicha. Madam, ban m di w yon bagay. E konsa w tande moun pran nan zen an wi. Ou konn wè m deja yon kote? Wi. Bicha, mwen menm wi. Mwen menm w ap di sa la wi.